Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill, si w bliye non m li menm ka. Mezanmi m avèk yon gwo bout atis la, pase follow l, abòne avè l, envite zanmi w fè sa epi sa w tande a, fè l grandi. Si w bliye non m, li menm ka. Ayy! L ale wi. Yeah, Sophie, ou pase, hein? Frè m. Sa k ap fèt? M t ap pale a yon moun la, man. Sa k gen la? M wè w kòmsi ou te enpasyan, hein? Tann dat m ap tann ou la. Non, Sophie, ou bwè tout alkòl sa a? Mwen renmen l. Ou pa sou? Non. Sophie, ou bwè tout alkòl sa, mesye? Ban m di w, ou konn yon bagay? Sa l ye? Mwen t ap kache w depi lontan sa. Sa l ye la, baby? E. M pa konn kòman w ap pran sa, men m oblije di w sa. Men pale avè m. Ou konnen m anvi fè bagay ansanm avè w. Kwa? Sophie? Kòman sa? E pa fòt mwen non, men sèlman m wè anvi a twòp pou mwen. M di konsa jodi an, fòk mwen di w sa. Sophie? Non, Sophie, m pa konsa. Se pou kilès ou? San pou w sou. Si w pa t sou, ou pa ta ka di mwen se bagay sa. M di w m pa sou. Oh oh. M pa Sophie, ou serye? Wi. Èske w pale a? Wi. M pa ka sipòte ankò non. Sa n ap fè? Sophie. Serye? Wi. Wè, m kenbe w. An, m se ti sè madanm ou. Kounye a, an wè yon tès m t ap pase w. E yon moun konsa w ye? Sophie, tès ou t ap pase m? An, ou serye? Kòman tès t ap pase m, Sophie? Sophie, ou konn se gason m ye. Gason w ye nan kisa? Men Sophie, ou pa ka konn se gason m ye. Ou pa konn yon timoun mwen ye? Non, Sophie, mwen konn se gason m ye. Ou pa ka, Ah, la ou pa ka met gason nan bagay sa la. La ou pa t sipoze, oh, ou pa t sipoze dakò menm. Non, non, Sophie. M ap di madanm ou sa pou ou. Sophie, ou pa ka. Franchman, m ap di sa. Non, Sophie, se, Sophie, non. Paske m ap ri a, m pa sou blag. Ou pa ka fè m jan de tès sa yo. An, ou pran m, ok. Si m te sou la, m te, an, m di w, atout m di w m pa sou. Si m te sou. Ou t ap fè m plis bagay. Men Sophie. Men malerezman, m ap fout di madanm ou sa. Men Sophie, ou se yon fanm, ou ka imajine, gade, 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 gade stil ou. Ou pa ka di m, pou w ap vin tante m konsa. Hey, m ap di madanm ou sa wi. Men w ap di madanm ou kisa? Ou pa bon moun. An, a vòlè l marye a? Hey. Bon, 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 Sophie, se ou menm ki di m, ou anvi m. Menm si sa, ou pa t ka di non, ou pa t ka pale yon lòt bagay ansanm avè m, ou pa konnen e lekòl yo mete m. M pa ka reziste. Ou pa, e vre? Sophie, m pa t gen anvi a, se vre, men jan w pale a, Sophie, e kòmsi ou fè m anvi. Men sa pa yon tès. M p ap sòti a ankò non. M prale, m pral di madanm ou sa pou ou. Ah, Sophie, Sophie, bon. Ah, Sophie, m ap di madanm ou sa pou ou. Oh, ou mechan. M mèt ale, m mèt desann. Vagabon.